nou salye chak moun k ap gade nou. Nan moman sa, nou salye w dans le nom de Jésus. Ankò yon fwa, se ribrik Jenès ou nan Kris pou yon nouvèl epizòd ke nou pote pou ou nan moman sa. Nou di Bondye mèsi a chak fwa ke l mete konsèy nan bouch nou, li itilize bouch nou pou konseye lajenès. Donk, se yon gras, se yon favè. Nou di Bondye mèsi pou sa. Donk, jodi a, nou prale ase brèf nan yon sijè ki trè enpòtan, ki se la liberté par le sang de Jésus. La liberté par le sang de Jésus. Ke nou jwenn nan Galat 5 vèsè premye. Galat 5 vèsè premye, ke m ap li pou ou menm, li di, C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Demeurez donc ferme et ne vous laissez pas mettre de nouveau sous le joug de la servitude. Donk, pasaj la pale de libète ke Kris ban nou menm atravè san li. Jezikri te vini sou latè pou l te akonpli yon misyon. Misyon prensipal Jezi se pou te sove mwen menm avèk ou menm. Atravè sakrifis ke l fè, li bay vi li sou lakwa, li vèse san li pou li ka fè nou lib jodi a. Nou te, dans le temps de la loi, nou te bezwen èd yon souveren sakrifikatè. Donk, chak ane, li te gen pou l antre nan tanp lan, e nou pa t gen aksè avèk lye trè sen an. Se te souveren sakrifikatè la ki te konn prezante ofrann bèt pou nou menm, e nou n ap mache a yon ti mouton, yon ti bagay kèlkonk, yon ti bèt pou pote yon sakrifis dans le temple pou padon peche nou. Men sa pa t rive fè peche nou padone, paske li pa t rive fè peche nou padone, te jis sèlman kouvri peche nou. Men Jezikri ki wè ke nou enkapab pou nou sove tèt nou, pou nou gen le salut, li pote tèt li vini. Bondye bay sèl pitit li Jezikri, kòm nou konnen l nan Jan 3 vèsè 16, ki di ke Bondye bay sèl pitit li ke l te renmen anpil la pou l te kapab sove nou, e li fè yon sakrifis une fois pour toutes. Ebyen, sakrifis sa ke Jezi te fè pou nou menm nan, li efase peche nou, li rann nou lib. Ebyen, jodi a, ou ka jwenn, alò, pawòl Bondye di nan Galat 5 lan ki di, C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Tout sakrifis sa yo, se jodi a pou nou te kapab gen libète, pou nou te kapab viv yon vi nouvèl. Donk, m pral fè yon diferans byen rapid pou ou antre libète e libètinaj. Lè w se yon moun ki lib, ou se yon moun ki lib, w ap aplike dwa w e devwa w. Ou lib pou fè sa ke yo òdone w pou fè. Ok, pa egzanp, yon moun ki te nan esklavaj, li te nan prizon, li pa t gen aksè a anyen. Men lè l vini lib, yo lage li. Yo di, bon, ou lib kounye a. Yo pa di l pou l fè sa l vle pa rapò avèk sa k te fè yo mete l nan prizon an. Men yo di l li lib pou l kontinye aplike les bonnes vertus, les bonnes manières, la moralité, pou l pa retounen nan prizon ankò. Donk, moun sa li lib. Li lib paske li pa nan esklavaj ankò. Men, lè n ap pale de libètinaj, se yon moun ki antre nan yon, alò m te ka di konsa, moun sa, li fè sa l vle, li pa nan dwa l, li pa nan devwa l, li depase lè bòn jan l vle, li fè sa l vle, epi gade, pèsòn pa ka pale avèk li, l ale nan wout li vle, li fè sa l pito, sa kè l dezire. Moun sa, l ap mennen yon vi de libètinaj. Donk, sa mwen vle di pa la lè m fè diferans sa, mwen vle pale de jenès la ki konfonn libète ak libètinaj. Jezikri ba nou libète pou nou kontinye aplike les bonnes vertus. Se sa ki vle di lib. Lòske w lib, yo ba w ti espas sa, ou mèt fè sa w vle, ou nan dwa w, ou nan devwa w. Men ou pa gen dwa pou franchi ayè. Donk se sa ki vle di lib. Men malerezman nou konfonn libètinaj e libète. Jèn, ou pa nan vi de libètinaj pou fè sa w vle, pou antre nan kote w vle, pou aji jan w vle, pou pèsòn moun pa ka konseye w. Men ou lib atravè le sang de Jésus Christ qui nous a donné la liberté de faire, alors de venir dans la présence de Dieu avec libre habilité. N ap viv la libète nan Kris, nan nouvote de vi ke Kris gen pou nou an. Donk, li lese nou lib dans le royaume de Dieu. Kote ke nou, ou pa sou lesklavaj, ou pa dan lidolatri, Jezikri mouri pou ba w libète. E li ba w aksè pou w viv lajenès ou nan li menm, li non sèlman li ba w wayòm nan, e li ba w lapè dans le royaume de Dieu. Donk, menm si lemonn fè sanblan ke li te ba w tout richès ki te kapab egziste, li pa ba w, li pa ka ba w lapè. Ou ka gen richès, men ou pa janm ka genyen lapè pou jwi richès ou, oubyen lasante, men tout sa on moun pa ta ka achte nan mache. Jezi li menm, li rann ou lib. Li di, ma fille, ou ka viv yon nouvote de vi avèk de la valeur, de la moralité, san ke w pa bezwen franchi les bornes de l'évangile. Jèn ki nan legliz tou. Fò n pa konfonn libète e libètinaj, paske dèfwa, nou konn depase limit nou. Nou konn panse ke nou ka tande tout sa nou vle tande, nou konn panse ke nou ka fè tout sa nou vle fè. N ap jwi jenès nou nan Kris, men avèk la moralité dans la sanctification. Men dèfwa nou lese nou anpòte pa la debòch, nou bliye kiyès nou ye, nou bliye idantite nou. Jezikri mouri pou l ban nou yon idantite e li fè nou lib. Donk, li di nan vèsè 13 la, pou m ka fini avèk sa, li di, Frères, vous avez été appelés à la liberté, seulement ne faites pas de cette liberté un prétexte pour vivre selon la chair. Amen. Mais rendez-vous par la charité serviteurs les uns des autres. Donk, se trè enpòtan. Li di w pa pran libète sa pou w kapab pran tèt ou pou viv selon lachè. Donk, dèfwa nou konn konfonn sa. Nou viv selon lachè, zòrèy nou tande nenpòt ki mizik, pye nou ale kote nou pa ta dwe ale, donk nou bliye idantite nou. Nou bezwen toujou sonje idantite nou nan Kris, paske li te fè yon sakrifis enòm pou te rann nou lib jodi a. Donk, kontinye viv libète w nan Kris, kontinye enjoy nan Kris, nan nouvote de vi ke l ba ou a, rejwi w, réjouis-toi dans ta jeunesse, réjouis-toi bien en Christ. Donk, se pi bèl bagay ke w te kapab fè nan lavi w. Nou swete rejwenn ankò pou yon pwochèn videyo. Se te zanmi w Bethany Lafontant. Merci et à la prochaine.